Bonswa Ayisyen, Ayisyèn patou atravè lemond antye. E nou salye nou tout kote nou ye n ap tande videyo sa. Ayisyen m yo Chili, Brezil, Sendomeng, Ayiti, Etazini, Lafrans, nou salye nou. Nou swete aske nou toujou rete branche sou kanal sa. Pataje videyo sa, like, kòmante, epi rete branche pou toujou konnen kisa k ap pase sitou nan kesyon de vwayaj. Donk, nou retounen jisteman pou n pale un peu de vwayaj. Kisa vwayaj ye? En peu de mots, vwayaj se kite yon zòn pou ale nan yon lòt. Donk, gen diferan tip de vwayaj. Ou ka vwayaje nan bato, nan avyon, sou bisiklèt, sou cheval, e eksetera. Paske e nan baz la, se kite yon zòn pou ale nan yon lòt zòn. Li pa oblije egzakteman kite Ayiti ale Etazini, e li gen dwa e kite Pòtoprens ale Okay, ale Jakmèl, se yon vwayaj. Donk, vwayaj la se kite yon zòn pou ale nan yon lòt. Donk, kisa nou vle di egzakteman jodi a la? Vwayaj toujou trè enpòtan, sitou sur le plan culturel, e toujou genyen de nouvèl dekouvèt. Ok? Tankou pa egzanp, si n ta pran le ka de lakay nou, Ayiti, lè n ap gade Okay ki gen yon kilti tipik ki se tonmtonm, e Okap ki gen yon kilti e tipik ki se mousa manyòk. Anplis de sa, e chak rejyon sa yo genyen yon aksan diferan. Sa egziste nan tout peyi dan lemond. Chak eta genyen yon fason kiltirèl e chak rejyon genyen yon fason kiltirèl tou. Donk, e se si ke chak fwa yon moun vwayaje, toujou genyen de nouvèl dekouvèt. Se yonn nan rezon ki fè, mwen menm patikilyèman, m ta toujou di w si w ka vwayaje, vwayaje. Paske sa ap pote de nouvèl konesans kiltirèl pou ou e sa ap menm fè w wè lavi yon lòt jan. Paske ou pral aprann anpil bagay. Men, èske chanjman n ap pale k ap fèt la, e se yon chanjman otomatikman ou rive k ap pwodui? Nou ka di wi, nou ka di non. Donk, se byen malere, e nan kilti pa nou, genyen anpil moun, majorite ayisyen, yo met nan may yo ke yn fwa ke yo vwayaje, vi ekonomik yo pral chanje. Se kòmsi m ta di w, yo pretann ke yo pral chita anba yon pye bwa lajan pou y ap keyi lajan. Non, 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 se pa konsa. Donk, diferans ki genyen, se ke peyi a ka toujou ofri anpil opòtinite, men ou pral bezwen mete pye w atè pou benefisye de opòtinite sa yo. Donk, paske imajine w, w ap viv nan yon peyi ki gen nèj, donk se pa osi fasil, menm si travay la fasil, menm si salè li reponn pou siviv, pou ede famiy, men ou pral bezwen fè sakrifis chak jou, chak maten pou leve bonè, pou al travay. Donk, ki pa osi fasil. Sa vle di ke sa mande yon ti sakrifis. Nan eksperyans touristik mwen, m toujou rankontre moun ki toujou ap poze m kesyon, e poukisa ou kite peyi w, ou vin nan tèl ou tèl peyi? Donk, repons mwen an toujou jeneral, se ke m toujou reponn ke chak moun ki vwayaje genyen yon rezon byen byen patikilye, tèl ke gen moun ki vwayaje akoz de politik, gen moun ki vwayaje akoz de komès, gen moun ki vwayaje akoz de famiy, e menm gen moun ki vwayaje pou fui yon gwoup de vakabon e malfektè tout sa, paske nou konnen sa egziste nan peyi nou. Donk, kesyon sa, si yo ta poze w li, ou menm pèsonèlman, ou genyen repons ou ka bay. Donk, nou menm Ayisyen, etranje toujou genyen yon konsepsyon de nou menm ke lè nou vwayaje se akoz de mizè. Bon, se pa toujou le ka. Paske se pa tout Ayisyen ki vwayaje vrèman paske lakay pa bon pou al chèche lavi. Gen Ayisyen ki vwayaje jis paske yo vle respire yon lòt lè. Gen Ayisyen ki vwayaje paske yo vle fui yon zòn akoz de malfektè. Genyen ki vwayaje paske yo vle fè de nouvèl dekouvèt kiltirèl. Pa bliye, n ap toujou raple w ke nou la pou n toujou enfòme w enpòtans de vwayaj. E anplis de sa, nou la pou n toujou fasilite w achte tikè ki pa twò chè tou ki kapab fasilite vwayaj ou reyisi. Pa bliye, yonn nan objektif prensipal nou, se lè nou bay kliyan yon sèvis, epi aprè pou l ap rele nou, pou l ap di nou mèsi, paske sa byen pase, sa fè nou plezi. N ap kite nimewo nou anba videyo a, ou ka toujou antre an kontak avè nou. Ou ka toujou, si ou gen yon dout, ou gen yon kesyon, ou mèt poze nou, nou pa gen oken pwoblèm. Tou senpleman, si ou ekri, ou wè nou pran ti tan pou n reponn, sa pa vle di nou p ap reponn ou. N ap reponn ou kanmenm, paske nou gen anpil bagay pou nou òganize. Sa ka pèmèt aske nan moman ou ekri nou an, nou pa reponn ou. Men, n ap reponn ou kanmenm.